Mèsi. Alò, nou menm antanke avoka Joseph Badio, èske nou wè li inosan de tout sa yo repwoche l yo? Nou poko la. Alò, fòk nou di ke nou nan faz kabinè denstriksyon. Lòske nou nan yon sitiyasyon kote ke gon jij, gon moun, swa ki endekse dirèkteman ou endirèkteman nan yon dosye, gen enstriksyon k ap fèt nan kad dosye a, nou poko ka pale de moun ki koupab oubyen moun ki inosan. Mentnan, se endis jij la ap chèche. Lè l ap fè travay sa a, l ap fè l a chaj e a dechaj. L ap tande moun nan, l ap tande tout lòt moun evantyèlman ki non yo site nan kad dosye a pou rive konprann, pou ofinal li konkli atravè yon òdonans, dakò, k ap pèmèt ke dosye a li kontinye fè sou kou nòmal li. Men pou lenstan nou poko ka pale de moun ki koupab oubyen moun ki inosan. Ou kwè la, ki konpòtman nou te wè kliyan nou te genyen fas jij la nan ansanm kesyon t ap poze pou yo? Bon, e kòm dabitid, nou konnen tanperaman kliyan an deja. E mesye Badio, lòske l devan yon jij, li di jij la sa pou l di l. Dakò, li reponn a kesyon jij la. Tankou kisa l di jij la? M p ap kapab di nou kisa ki di nan dan kabinè denstriksyon jodi a. Èske nan kabinè denstriksyon Joseph Cédric Badio, li pale de 150 mil dola ke Rudolph Jaar pale a? Non, sa a nou p ap ka reponn sou li paske se de bagay ki diskite anndan kabinè denstriksyon, nou menm nou p ap kapab reponn sou li. Deja, sa pou nou konprann se ke tout moun k ap jije devan tribinal ameriken an, se de moun, anpil nan yo kondane deja, e nou tande yo di temwanyaj. Dayè, nou konnen nan sistèm pa nou an, yo pa t ap ka pale de temwanyaj pou yon moun li menm ki endekse nan yon dosye, k ap jije kòm akize. Dakò? Anpil nan moun yo se de moun ki kondane deja, k ap chèche chapatwa. Se nòmal. Y ap defann tèt yo. E se defansè pwòp tèt yo. Premye moun, donk ladefans, kòm nou konnen l deja se yon dwa sakre, premye moun ki dwe defann tèt li, se moun ki endekse nan dosye a li menm. E moun sa yo, pa janm bliye sa. Tout Ayisyen jeneralman ki arete nan kad yon dosye k al Etazini, ase souvan yo plede koupab. E fò nou eseye konprann sa k ap pase a tou. Mentnan moun sa yo, anpil nan yo ap eseye kolabore, y ap negosye pèn yo. Donk se nòmal y ap chèche echapatwa pou yo defann tèt yo. Men Rudolph Jaar di Joseph Félix Badio te nan dezyèm machin ki te nan kòtèj ki t ap sòti lakay manman l kote li te ye pou t al kay prezidan an. Li konfime sa oubyen li enfime sa? Sa ankò yon fwa, e w ap eskize mwen, nou p ap ka reponn sou li, paske se de bagay ki diskite anndan kabinè denstriksyon jodi a, ki jiskaprezan sekrè lenstriksyon nou pa ka vyole l nou menm kòm avoka, nou p ap ka reponn sa kliyan an te di anndan ak jij la. Alò, daprè nou menm, daprè nou menm, daprè nou menm, avoka. Nan tradisyon Badio la, Badio di li pa t janm al kay prezidan an. E Rudolph Jaar di sa. Sa nou konprann nan sa? Bon, nou di w nou p ap kapab pale de sa k soti di nan kabinè la. Donk se klè, nou pa gen dwa sa. Men nou konfime jij la poze l kesyon sa yo? Jij la poze l tout kesyon li gen pou l poze l, li reponn a tout lè kesyon jeneralman kèlkonk ke jij la te poze l. Se verite, l pa di Sof ke nou p ap ka presize pou w men kesyon l te reponn, men kesyon l pa t reponn. Donk sa, pèmèt ke nou pa di sa, paske nou pa gen dwa sa k sot di nan enstriksyon pou ke nou vin di. Ok, nou, ann pa pale de jij la kounye a. Nou menm antanke avoka Badio, ki temwanyaj li ba nou? Èske l di nou li te nan asasina osinon pale avèk nou, èske nou wè l inosan daprè deklarasyon l ba nou? Kesyon sa reponn deja. Donk se yon enstriksyon k ap fèt. Ki kote l reponn kesyon sa a? Nou pa gen dwa, nou pa gen dwa pou nou di w, donk men sa kliyan, donk nou menm pa sekrè pwofesyonèl, menm lòske l te di nou yon bagay, wa, donk si tout fwa l ap vin la nan enstriksyon jiska mentnan, se ke jij la li menm gen yon bagay l ap chèche, e li menm li pale jan pou l pale, li reponn kesyon jan pou l reponn kesyon. Men kesyon l di nou li inosan, li pa inosan, donk m panse sa. Nan sa l di nou, ka son ti pawòl ba nou. Nan sa l di nou. Nan sa l di nou? Wi, nan sa Badio di nou. Men tout bon. Alò, sa m panse ki enterese nou la, ki entrige nou, se sa k ap pase lòt bò a. Pou nou, se chantaj. Se de moun ki kondane deja, ki pa gen anyen pou yo pèdi, ki pa gen anyen y ap chèche. Donk, yo se deside pale. Chantaj sa, sa siyifi ke Joseph Félix Badio pa koupab nan lanmò prezidan Jovenel Moïse. Non, pa nan kesyon koupab. Donk, si se nou k t ap di moun koupab ak moun ki pa koupab, m pa kwè se la n t ap vin nan jodi a. Donk, nou pa jij. Donk, jiska mentnan, kesyon sa a, se de kesyon nou panse, se de sipèfetatwa. Donk, nou pa gen pou nou reponn avèk yon moun ki, alò, si l inosan, si l pa inosan, donk se yon enstriksyon k ap fèt, jijman poko fèt pou nou konn sa. Ok, mèsi. Dakò.